Jodi a, nou pral prepare yon bagay ke tout Ayisyen renmen anpil. Nou pral prepare l ansanm ki se marinad. Ann nou swiv avè m. So la, sa se ji sitwon ke m te gentan prepare. Mwen depoze nan bòl lan. Epi mwen pral ajoute yon ti vinèg ansanm avè l. Ok. Epi next se epis. Nou konnen nou menm tout sa n ap fè, fò nou mete epis nou ladan l. E wi, marinad bezwen epis, paske tout sa ki ka ba l gou enpòtan. E pa bliye engredyan ki trè enpòtan an ki se bikabonat. Men m pa met twòp bikabonat, mwen prefere mete plis baking powder. E yap, yo pa menm bagay, se de bagay ki diferan. Men ou ka itilize tou lè de lè w ap fè marinad. Ok? Li enpòtan pou nou byen brase li pou li pa fè boul. Epi kontinye mete epis ke ou vle. Tankou mwen menm, mwen mete, sa se te poud cloves, ki se jiwòf. Mwen mete sèl, mwen mete poud lay, ou mete epis ke ou vle, jan m di w li an, pou ba l gou. Mete pwav, sa se pwav. Ok, tout se epis. Mwen renmen bay manje m gou, donk mwen itilize plizyè lòt poud ajoute avèk epis blende a, sorry. Ok, dènye a la, se te Maggi. Èske m ap mete ankò? M pa kwè, non. So, m pral mete dlo kounye a. M p ap fè anpil, donk m pa mete anpil dlo. N ap swiv avè m, pote atansyon a tout sa m fè, paske si ou swiv resèt lan jan m fè l lan la, li pa ka pa sòti bon. Li pa ka pa sòti jan ou espere l la, jan ou bezwen l lan. Ok, mes amours, si nou gen kesyon, pa ezite, poze m tout kesyon nou vle nan kòmantè. Si nou gen sijesyon, se menm jan an. Fè mwen nenpòt sijesyon ke nou vle nan kòmantè lan. Ok, la mwen ajoute ten. Pa gen marinad san ten, se li ki ba l gou marinad la. Sa nou panse? N a fè m konnen nan kòmantè la. Ok, la m ap ajoute farin, ki se youn nan engredyan esansyèl. Pa gen marinad san farin tou, pa vre? Ok. Donk, mwen remake gen moun lè y ap fè marinad, yo fè l yon ti jan dlo anpil. Si ou vle l soti won, byen gonfle, mwen ta konseye w pa fè l twò likid. M pral montre w kijan consistency pa m nan ye, epi w ap gen yon ide. Ou wè la, mwen fè si ke tout ti boul yo kraze. Answit, m ap ajoute yon ti farin ankò pou l ka ban mwen konsistans ke mwen bezwen an. M pral montre nou kòman li ye. Pa bliye abòne avèk chanèl la, like, pataje avèk yon zanmi w. Sere resèt la, sere l pou w ka eseye l. Si w p ap fè l jodi a, se si ou p ap ka fè l kounye a. Men w ap bezwen l pou lè w ap fè l. Ok, klike sou klòch notifikasyon an pou nenpòt lè mwen poste yon videyo pou w kapab okouran, pou w kapab vin gade. Paske m ap toujou poste bèl ti bagay pou nou, bon ti bagay pou nou. Ok, men consistency a. Vwala. Li sipoze konsa. Mete chodyè w cho. Mwen konseye w fè l nan yon ti chodyè ki pa twò gwo, konsa ou p ap gaspiye twòp lwil. E fò li fon tou, pa fè l nan bagay ki plat. Paske fò w mete yon bon ti lwil at least pou li kouvri. Mouye kiyè w ap fè l la nan lwil lan pou l pa kole ladan. Epi, ann ale. Fè m konnen ki kote w ap gade videyo a, epi pa bliye jan m di nou an, abòne. Pataje avèk yon zanmi w, oke? Nou mete yo nan yon lwil ki cho, w ap remake yo kòmanse ap monte. Lè w gen kantite lwil sa nan chodyè a, marinad la sipoze monte pou kont li. Li p ap rete kole anba, oke? E se konsa, ni anlè l, ni anba l ap pran fòm yo. Alright, pa kite l twòp, paske marinad pa dwe sèk. Ou pa bezwen l twò sèk. Oke. Nou wè jan l gentan pran bèl koulè. M te gentan vire l. M ap retire yo pou nou wè. Ala bèl sa. Li bèl. Li santi bon. Monchè, mwen satisfè. Depi lè m ap swiv metòd sa, marinad mwen toujou byen sòti. Donk, sa k pi enpòtan an se pa fè l twò dlo. Ba li yon konsistans ki un peu ferme. Mete kantite lwil nan yon chodyè ki yon jan fon, ki kapab kouvri tèt marinad la. E pa bliye, ajoute non sèlman bikabonat, men fò w mete yon ti poud elevasyon. Sa se konsa mwen te prezante l. Donk, m ap kite nou manje ansanm avè m. Se resèt sa m te pote pou nou jodi a. Mwen swete ke li te fè nou plezi. N a wè ankò nan yon lòt videyo. À bientôt. Bye mes amours. Mwen renmen nou anpil.